Hello la famille, se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, mwen pral pale sou 5 bagay ke nou dwe mete atansyon lè ke nou genyen bebe nou ki ap rale. Ou menm paran bebe an poko rale, li enpòtan pou ke ou konnen koze sa yo k ap fasilite ke nou ede bebe yo plis nan travay yo. Lè ke n fin gad videyo sa, pa bliye like videyo an e sitou ede m pataje. Youn nan bagay ke m wè nou pa fè souvan, se pataje videyo yo. Nou kenbe videyo pou nou sèlman. Lè ke nou pataje, nou ede m a travay lan plis e lòt moun tou ap benefisye de konsèy sa yo. Epi tou lè ke m poste videyo yo, m pran le tan pou ke mwen konsakre pou m fè videyo yo. Gade videyo yo, sa ap montre m ke nou apresye travay lan e konsa tou n ap jwenn plis videyo chak jou. Premye bagay nou sipoze konnen lè ke nou gon bebe k ap rale, rad bebe an sipoze vrèman konfòtab sou li. Rad lan pa sipoze twò sere l e anplis tou, pye bebe an sipoze ni. Lè ke pye an jwenn avèk sòl lan, li jwe yon wòl ki vrèman enpòtan pou bebe an. Dezyèm bagay ke ou dwe genyen se tan. Lè ke bebe an ap travay, li enpòtan paran pou ke ou akonpanye bebe an. Ka fasilite ke li fè travay yo pi fasil atravè tan ke ou ba li. Pa egzanp, yon timoun k ap rale, ou kapab mete jwèt ki yon ti jan elwanye li pou fasilite ke li fè plis pa. E anplis tou, oubyen ou ka mete yon koulè ki vrèman fonse, oubyen ou rele l tou, ka fasilite ke bebe an fè plis pa. Twazyèm bagay ke ou sipoze konnen lè ke ou gon bebe k ap rale, li enpòtan pou ke ou apresye tout ti jès ke bebe an fè. Si ou remake ke li fè plis pa pandan ke l ap rale an, li enpòtan pou ke ou di, bravo bebe! Sa ap fasilite ke bebe an fè plis travay e anplis tou l ap kwè nan tèt li. Lè ke bebe ap rale, akonpanye li, fè ke li santi ke li ap fè yon gwo travay e anplis tou, toujou apresye tout ti jès ke li fè yo. Katriyèm bagay ke ou dwe konnen lè ke bebe ap rale, espas ke bebe an dwe ye an sipoze vrèman pwòp e anplis tou, espas lan dwe sekirize pou evite ke bebe an swa tonbe sou yon eskalye oubyen tou genyen yon bagay, yon objè kèlkonk ki tonbe sou li ki kapab mennen w nan gwo pwoblèm. Katriyèm bagay ke ou dwe konnen lè ke bebe ap rale, li enpòtan menm jan m te di avan pou ke ou gen tan pou bebe an. Lè bebe an sou 4 pat, ou menm paran tou ou sipoze sou 4 pat. Ka fasilite ke li fè egzèsis lan pi byen. Lè ke bebe an wè ke ou fè yon bagay, li pral eseye kopye sa w fè an pou ke li fè l tou. E sa fasilite ke li rale pi fasil e anplis tou pou l kòmanse fè premye pa. Se sa ke m te pote pou nou jodi.